San medam yo, nou pa ka viv. Pèp ayisyen nou pral kriye. San medam yo, se kòmsi nou pa egziste. Ou mal pati. Ebyen, se pou rezon sa, nou dwe ba medam yo respè, onè, ke yo menm sèl yo merite. Nan jou k ap vini la, se pral 14 fevriye. Ebyen, nou sipoze bay medam yo sa ke yo merite a. Mwen menm, m p ap ban nou manti. M gen 12 chokola Sa w di m la? ke m pral prepare, m pral fè medam yo kado. Past, bon fèt atansyon paske mwen wè w pre lanfè a mòd de vi sa w ap mennen. Ou soti pon Men past, pou jan lè wap preche ou toujou di n son sèl fanm pou nou genyen. Men ou menm dan nou gen 12 chokola. Kisa w pral fè avè yo past? Mesye, ban m di nou sa. Ki kote nou konn pase, nou konn wè yon sèl degouden konn sonnen? Gen yon pwovèb ki di, yon sèl pitit pa janm pitit. Ebyen mwen menm, daprè Labib, m ap fè tankou Salomon, m ap viv avèk 1000 fanm. Jesus! Jesus!